pa konbyen fwa w tonbe, men se kòman ou releve. Se pa kantite erè w fè, kantite echèk ou pran, konbyen fwa yo imilye w, konbyen fwa yo di w pap kapab, konbyen fwa yo kritike w, men se kòman ou rekòmanse. Pèsistans. Pèsistans se disiplin ke w bay tèt ou pou w pran aksyon, kèlkeswa sitiyasyon yo ta parèt nwa devan w. Se disiplin ke w bay tèt ou pou w pèsiste, pou w toujou avanse. Se disiplin ke w bay tèt ou pou w toujou fè sa ke w dwe fè yo nan moman ke w dwe fè yo, kit ou santi w byen, kit ou pa santi w byen. Pèsistans, se sa ki pèmèt moun ki fè siksè nan vi an yo fè siksè. Moun ki fè echèk yo, se paske yo manke gen pèsistans avèk rèv yo. A chak fwa ou pèsiste nan moman ke w ta dwe abandone, sa pèmèt ke estim ou ogmante. A chak fwa ou fè aksyon yo ak disiplin, sa pèmèt ke ou gen plis disiplin. A chak fwa ou fè aksyon yo ak pèsistans, sa pèmèt ou gen plis pèsistans. A chak fwa ou disipline tèt ou pou gen pèsistans nan vi an, sa pèmèt ou gen respè, ou gen estim, ou gen fòs e sa pèmèt tou pa gen anyen ki ka bare w nan vi an. Se poutèt sa, yon ganyan pa janm abandone. Men yon pèdan pa janm ka yon ganyan. Men ou menm, a chak fwa moman yo parèt difisil devan w, chèche yon rezon valab pou aprann yon bagay. Wè li avèk yon je ki gen yon opòtinite pou reyalize rèv ou yo. A chak obstak, a chak pwoblèm, gen yon semans ki ka pwodui yon bagay ki gen gwo valè ak gwo kalite nan vi an. Gwo kado yo toujou akonpanye ak gwo pwoblèm yo. Sa vle di, nan gwo pwoblèm yo toujou genyen posiblite pou jwenn yon gwo kado. Pa wè bagay yo menm jan avèk lòt moun yo. Moun ki fè echèk yo, yo toujou pran yon moman pou yo fè eskiz. Yo toujou pran yon moman pou yo plenyen, pou yo kritike, pou yo pale mal, pou yo blame, pou yo lage chaj sou do lòt moun. Men konnen ou se mèt tèt ou. Vizyon yo, imajinasyon yo, plan yo, objektif ou yo, se ou menm ki responsab yo. Pa lage chaj ou sou do moun. Toujou prè pou pèsiste, toujou prè pou avanse. Se vre, bagay yo pa fasil. Men, yon chanpyon toujou rete yon chanpyon. Pèsistans se sa ke ou bezwen kounye a. Bay ti videyo sa yon ti like. Follow Désir Innocent sou Facebook. Abòne ak chanèl YouTube Désir Innocent. Pèsistans se sa w bezwen kounye a.